Peyi an gen tèlman gen manti. Gen yon ti dam ki genlè gen yon bagay sou Facebook oubyen sou WhatsApp, li gen yon vwa dwòl. Tifi sa tèlman bay manti, m pa konn kote l ye. Li anonse nenpòt lòbèy, bay manti, se pa konprann mwen menm. Bon, kòm sa pa jounalis, bon, ann vini nan nèg ki nan medya tradisyonèl yo ladann mwen kwè. Afè jounalis lan kòmanse pa gen okenn respè. Gen de moun ki di, le vandredi, se avèk plezi, avèk satisfaksyon, yo tande jounal Karayib la nan maten. Paske sa a, se le jounal. Men menm moun sa yo fè kòmantè yo di w tou vandredi an bagay la bese. Li konn 11 mil, 12 mil la semèn, epi le vandredi w ap wè l 3 mil, 4 mil. Paske sa k pase? Gon gwoup moun se dèyè enjoy yo ye. Men ban m di w yon bagay tou. Se pa paske w wè moun ap chache plezi a k fè l kwè nan ou tou non. Li bay tèt li yon antistrès. Paske gen de bagay k ap di nan radyo k eksesivman grav. Men pwoblèm mwen, m pa konn si se edikasyon. Manman, je te remercie. Papa m mouri, se malere ke l pa la. Men, gon jan pa egzanp nan fanmi w, yo fòmate w, yo monte w, yo edike w, yo, ou konprann? Epi w di tèt ou men gen de bagay m pa ka fè. Gen de krentif kanmenm. Mwen gen de bagay m wè nèg ap di nan radyo, gen de bagay jounalis ap di, m pa konnen. Sa grav. Mwen menm petèt m te pase nan yon bon lekòl. Wi, Alo Henry a se sou YouTube. Se sou YouTube wi mezanmi pou n ale. Mèsi anpil Germain. YouTube. Wi, chak dimanch. Se sou YouTube. Gen de bagay. M konn ap tande Morin pa egzanp. Epòk Morin nan Zenith oubyen kote l ye a. Morin se yon nèg ke, dayè m te menm ba Morin yon ti espas dan Signal. M te kòmanse pale eksetera. Men, bon, m te toujou konn Morin, yo te toujou prezante Morin kòm yon nèg ki avoka, eksetera. Se yon nèg legliz, manm de legliz, eksetera, nan kriswa. Men defwa, kòmsi w di tèt ou, kèlke pa, m pa konprann. Afè laprès la, sincèrement je vais vous le dire ce soir, li vin yon tèt fè mal pou peyi a. E jan l ap fèt la, se vre ke moi je suis Guerrier Henry, avèk tout sa fanmi m, paran m ban mwen kòm edikasyon e fòmasyon, avèk sa m aprann lekòl tou. Men près la kòmanse yon desepsyon. Vin gen yon bagay ki pi grav k ap devlope kounye a. Se yon fòm de parès li ye nan metye a. Nèg la chita nan yon basement, m pa konn kote l ye, si se Etazini, Kanada, kote l ye nan basement lan. Epi l deside fè emisyon kòmkwa pou l montre w ke l konn, epi l ap ba w manti. Moun ap rele l nan telefòn, Il n'est pas sur le terrain, pa gen okenn posiblite pou l verifye, contre-verifye des informations, epi l ap voye moute. Epi, moun ap swiv li. Mwen, m panse jodi a, pa gen okenn fyète pou yon nèg di jodi a w se jounalis. E gen nèg k al lekòl. Ki aprann metye a, k byen aprann li. Mwen menm fò m di w, je me rappelle cette école. M pa konn si Fada ap koute emisyon sa, Signal FM mesye. Fò m di w e la m kòmanse foubi zam mwen vre, 2003. Kòmsi, si yon nèg pa pa t gen chans sa a pou antre nan yon sal dè nouvèl serye. Gon nèg jodi a m pral voye yon gwo kout chapo pou li. Sa ka rive, gon bann lòt bagay ki gen rapò avèk kesyon dòdre politik, ideyoloji politik. Lè w pran yon nèg tankou Alphonse pa egzanp, Roberson Alphonse. Paske gen nèg nan metye a k konn sa l ap fè a. Men tèlman gen blofè tou nan kesyon près la. Paske kisa k pase, depi nèg la gen mikwo, l gen odyans, l ap fè kòb la kanmenm. Men fò m klè avè w, m pa pè anyen. Paske m konn nivo m, m konn sa m vo. Men se yon espas ki gen anpil blofè, wi. E se blofè sa yo jisteman ki kreye brèch pou ke kounye a gon bann ti jèn, an lye e plas ke y al lekòl pou yo aprann pwofesyon an, sa yo fè, yo pito kòmsi pran yon telefòn epi w tande yon nèg rele yo, nèg la ba yo 600, 700 dola, epi yo di w brase nan lari a. M pral di n sa k te rive m an 2006. An 2006, m te nan radyo.